gwoup Plezi. Plezi se yon djaz ki Pòdepè, se yon djaz ke Reno Debrune te fè avan l pati, men erezman gen de mizisyen ki la, k ape kenbe. Gen Santo Sanon, c'est le maestro de cette formation musicale, Santo Sanon. Mwen, misye mete yon gita tèt chaje nan kanaval sa. E kanaval Plezi a menm, se yon kanaval mechan menm. Se yon gwo kanaval Plezi fè la. E sa se Plezi. Kanaval sa a, e rele Move Chwa. Plezi, kanaval Move Chwa. Sa se yon bèl mennenn, m tande kanaval sa a, e li mande m pou m retande l ankò. Li mande m pou m retande l. Santo Sanon fè yon travay òpè sou kanaval sa a. E chantè ki delivre sou kanaval sa a, se yon nèg ke m konnen, se Mako Ben. Men se pa yon chantè ki twò koni isi, e, men m konnen misye trè byen, donk m te gen chans kwaze misye. Mako Ben se yon bèl chantè, men malerezman, misye te kanpe yon bon bout tan li pa chante, m pa konn rezon an. An n tande kanaval la olye m pale anpil. Sa se.